divòs ban mwen. Paske se mwen k pa vle divòse, paske fò l peye m frekansite l te fè yo. M te vin di, sa m te vin di Kada. Kada t ap pale marye pou lajan. M kite l paske se tenten l ap pale, se pa yon bagay ki verite. Men èske m te vin di Landy ke se Landy ki te di m, o èske m te vin di se Landy ki te di sesi sela, o se Landy ki te di Kada? Pandan tan Kada te kanpe live, Kada te di konsa. Kada te di konsa, se Landy ki te pataje voice, ki te pataje enfòmasyon. M te fache avèk Landy? Ak ou fin live, mwen menm ansanm avèk Landy fin live, ou fè yon pòs konsa, ak kiyès w ap pale? Li pòs la byen pou nou wè timoun. Ak kiyès w ap pale? Ak kiyès w ap pale pou fè yon pòs konsa, Doudoune pa gen moun ki egare tande, pa gen moun ki egare tande Doudoune. Antoulèka, and then sa ki ap pase sou entènèt la, jan m di, moun k ap di m ap fè avèk lang si yo, m pa ansent, se nan mounda nou m tande oubyen se bwa papa nou ki te gwòs mwen. Mwen di nou, mwen pa ansent, ok? And then kòm Doudoune di se mwen menm avèk Landy ki te pataje adrès li bay Kada, so m espere ke. Si w ap swiv leta, swiv leta, kontinye swiv leta e m ap priye tou, m ap priye tou pou sa rive lajistis, pou sa rive lwen, pou Kada di konsa, men kiyès ki te ba l adrès la. Kòm ou di se mwen ansanm avèk Landy ki te bay adrès la. Moun k ap di se bòz yo, ki bòz sa? M ta bezwen fè bòz, m t ap moute live, m t ap vin kriye. M t ap vin moute live, m t ap vin kriye. M ta bezwen fè bòz avèk Doudoune, m t ap fè l. M konn abitye fè bòz avèk Doudoune konsa. Nou wè l make sense, men pòs Doudoune fè, oh li fache paske m mete l sou ligne avèk tifi. Doudoune ou konnen w ipokrit. Anpil. Ou fache paske m mete w sou ligne avèk tifi epi w chita w pale. Doudoune chita l pale avèk tifi a wi. Li pale avèk tifi a, tifi a pale avè l, tifi a ap eksplike l, li pale avèk tifi a, kounye a w di w te fache. Pandan tan ke ou prèske fè nenpòt 20 minit ap pale avèk tifi a, epi w te fache. Waw, antoulèka Doudoune mèsi. An, ou te fache paske m te mete w sou ligne a tifi epi w chita w pale. Kounye a la menm se mwen menm avèk Landy, se mwen menm ansanm avèk Landy, se mwen menm ansanm avèk Landy ki pataje adrès ou. Oh waw. Pouki nou genlè rayi w la? M pa ka fache paske w di m enbesil Doudoune, tout ou toujou ap trete m bagay. Se pa mwen, se pa de jodi a. Wè yè l voye yon voice ban mwen. M voye voice la ba Landy, m rekòde l m pa reponn, m di Doudoune, m di wè, e wè m wè, se konsa m ye, depi m te konn pale avèk yon moun, m te konn di bonjou avèk moun nan, m p ap di moun nan yon mo deplase. Se konsa m ye. Se konsa m ye. E pa premye fwa w ap di m mo deplase, pandansetan mwen menm, m poko janm di w mo deplase. Ok? Se pa konsa m ye. Ok? Se konsa m ye. Nenpòt sa m te gen ansanm avèk moun, and then ou wè m p ap pale a moun nan ankò, m pa pral nan tire pwent sou do l, m pa pral nan sesi, m pa pral nan sela. Koz m pa gen tan pou sa. Ok, non Doudoune cheri, ou pa bezwen vin lakay mwen. Se konsa ou te ka vin lakay mwen tou, ou t ap bay pitit mwen pwazon, ou t ap ban m pwazon paske di se mwen avèk Landy ki te voye l ba Kada. Ok? So, ou pa bezwen vin lakay mwen, e mèsi anpil, mèsi. Ou pa bezwen vin lakay mwen paske ou te ka ban m pwazon, ou te ka ba pitit mwen pwazon tou, ou te ka fè l. Moun k ap di konsa, oh, Doudoune pa pale avè m, kote konsyans nou ye? Nou san konsyans. Pou m moute m fin fè yon live, m pale avèk Doudoune, gade ki pòs li fè. Li fin poste sa. Li fin poste bout live kote m ap di Milova sesi sela. Li fini. Epi apre sa, li fè live sa. Li poste sa. Epi li p ap pale avè m. Nou pran m pou enbesil. Of course, Doudoune te ka ban m pwazon, li te ka ba pitit mwen pwazon si li te ka fè l. Ou te ka fè l. Paske si w ka monte m fin live ou fè yon pòs konsa, ak kiyès w ap pale? Doudoune ou pran pèp la pou egare? Lè pèp la ap fè pòz yo egare. Lè pèp la ap fè pòz yo egare, ou panse pèp la egare vre? An, kounye a, lè pèp la ap fè pòz li egare, ou panse pèp la egare, pa vre? Kounye a m ta bezwen voye adrès Doudoune ale, m ta voye l bay Kada. Anbyen, kòm ou gen adrès pa m nan tou, m te di se ou te voye l ba Kada? Non, m pa t ap janm di sa. Valè moun ki achte nan menm adrès yo al jwenn yo. Yes Doudoune ou te ka ba pitit mwen pwazon ou te ka vin la ou te ka banm pwazon tou Doudoune tonnè boulem serye paske sim ka fin la ou moute w fon pwazon Doudoune ou ok way m mete w sou liy e pa sa pi fèm mal m mete w sou liy ansanm avèk yon moun kanpe dwat di Lovely ou fèm yon bagay m pa renmen non metem sou liy avèk ti fi a m pa renmen ou wè menm kote a m tap di oh sorry wi Doudoune. M tap di sorry wi Doudoune, m pat panse si w tap fache. Ou rete ou pale avèk tifi a kounye a w vin poste ou di w fache paske m te mete w sou ligne avèk tifi. Pandan se tan ke ou chita ou pale ansanm avèk tifi a. Pandan se tan ke ou chita ou pale ansanm avèk tifi a. Ou fin pale avèk tifi a, poukisa lè w te sou kòl la avèk tifi a ou pat di sa? Ok, menm si ke ou pat janm di konsa ke, menm si ou pat di sa nan, ou te ka pa vle di sa nan kòl la avèk tifi a pou m pa wont. Poukisa w pat rele m? Poukisa w pat rele m aprè w te fin pale ak tifi a? Lovely, ou fon bagay m pa renmen non mete m sou kòl avèk. M tap jis di, oh, Doudoune sorry wi, se paske tifi a di ou tap rele l, li tap rele w, and then li tap rele w back, m panse se zanmi w li te ye, m sorry. Ou menm mi sa ki ap di m pa gen matirite a, langyèt manman w, al retire vè nan koko santi manman w lan tande chawony. Lè nou pa konn yon bagay nou moun ap pale sou rezo sosyo a, fouye, pa fouye dan nou ladann, chèche konprann djòl santi. Se pa nou menm ki nan sitiyasyon an, nou pap janm konprann. Pou m vin fè yon live m pale, pou Doudoune di li te joure m enbesil, se paske m te mete l sou ligne avèk tifi. E lè m fin mete l sou ligne avèk, moun k ap di bòz yo langyèt manman nou tande. Bann chawony. Moun k ap di se bòz yo. E vre nou fout fucking nève m, nou fout kole la bòz bòz. Nou konnen m konn vin moute sou entènèt la. Depi kilè nou wè m fè bòz? Nou pa wè lè m bezwen fè bòz se sou tèt mwen m fè bòz? Mi sa mande nan gyèt manman w kò chawony lè w fout bezwen konn yon bagay fout chache enfòmasyon pou konnen. Pa fout vin fouye djòl santi w pou ap vin di sesi sela. Ou fin mete w sou ligne avèk tifi, ou vin pale, kounye a ou moute w fè pòs. Ou fè pòs sesi sela, kounye a l ap vin di oh se mwen menm ansanm avèk, se mwen menm ansanm avèk, se mwen menm ansanm avèk Landy ki mete adrès li deyò. Mwen menm avèk Landy ki mete adrès ou deyò. Ebyen si se mwen menm ki mete adrès ou deyò ma chérie, ke volonte Bondye fèt. Men si se pa mwen menm ki mete adrès ou deyò, ke volonte Bondye fèt pi rèd.